Hello, hello mes amours. Jodi a, vin nou gade sa gen nan kwizin nan ansanm avèk mwen. Jodi a la mes amours, nou pral prepare yon ji ou menm ki santi w gen feblès, ou menm ki manke dòmi, gade, pran ji natirèl sa yo k ap vrèman ede ou mes amours. Sispann avèk bagay gazeuse sa, ok. Pran ji natirèl ki ap vrèman ede w. Kisa m pral prepare avèk ji natirèl sa? La mwen genyen pòm. Nou ap eskize m, mwen pat gen tan montre nou premye etap la. Ok, mwen pran pòm avèk fig epi bonbon, mete yo nan yon blender. M pa menm pran anpil, mwen annik jis pran on grenn pòm, sa depan de ou menm kantite ke w ap fè, kantite moun ou gen lakay ou. Epi lè m fin pran pòm nan, kisa m fè? Mwen gen manba, m pral pran yon kiyè manba, ok, ki pa anpil, m ap mete ladan. Apre sa, kisa m ap fè? M ap mete yon ti kanèl ladan. Ok. Epi, kisa m ap fè ankò? M ap mete yon ti sèl. Nou konnen depi manje pa gen sèl, li p ap gou. Ok. Kounye a la, m ap ajoute yon ti esans ladan li. Nou pa mete twòp. Esans vaniy. Apre sa, kisa nou pral mete? Nou pral mete avwàn. Oh my God! Mes amours, nou fè ji sa yo pou timoun yo. L ap vrèman ede nou. Nou mete avwàn. Ok. Nou mete yon ti avwàn, avwàn ki kwit. Sa depan de ou menm si w vle mete avwàn ki kri, ou kapab. Mwen menm te gen yon avwàn ki te kwit la, mwen mete li ladan. Apre sa, mwen mete nwa. Ok, mes amours, n ap ajoute yon ti nwa ladan l. Ok, apre sa, kisa n fè? N ap ajoute lèt ladan l. Nou p ap mete sik, poukisa? Si w vle mete, ou kapab mete sik. Men nou menm, nou p ap mete sik, poukisa? Paske fig la gentan twò mi, se sa k fè nou p ap mete sik. Kounye a la, kisa nou pral fè? Nou prale blende l. Avan ke nou blende l, nou pral ajoute yon ti glas ladan l. Ok. E vwala mes amours, e vwala men rezilta. Ji a si tèlman bon mes amours. Nou konn tande bon, menm si m di nou, nou p ap kwè. Se esèy la, al eseye fè l pou wè. W a ban m rezilta. Ji a si tèlman bon. Ou wè lè w kòmanse bwè ji sa, ou p ap mande rete. Pa fè l bay mesye yo chak jou. Si w al fè l bay mesye yo, gade. Nou menm medam yo, nou konn sa k ap rive nou. M pa konseye w fè l chak jou. Fè l bay timoun yo. Se pa yon pakèt bagay ke w ap bezwen. W ap jis bezwen bonbon avèk manba. Sa depan de ou menm. Mwen menm se sa m te mete. Ou gen dwa pa mete tout sa m mete yo, ou gen dwa pa mete yo. Men apre w fin fè ji sa, gade bagay gazeuse, ou p ap menm sonje bagay sa ankò tèlman w ap bwè bagay sa. E bagay sa si tèlman fè moun gwo tou. Si w pran l chak jou, gade. Ou menm ki sexy, ou bezwen gen yon pwa, ji sa ap ede w. Gade, m konseye w fè l. Apre w ap tounen vin nan kòmantè pou w di m kisa w panse de ji sa, ki rezilta ji sa bay. Sonje yon lòt fwa m di nou pa bay cheri a bwè ji sa chak jou pou evite. Bizou, a yon pwochèn videyo. Bye bye.